Mesye! Ah! Ba yo dwòl ya, Manno. Ba yo dwòl. Si ba yo dwòl, menm kou yo pa vle ba nou non, baz. Avan m tande pè Zanban kouri avè nou. Oh, wi frè m. Pa granmoun ki sou moun la non, frè. Pa granmoun ki sou moun la non. Yo di m sa. Frè papa. Manno, sa e pa nèg ou a k ap vin la? Ey, se bon, se bon, se bon, se papa. Zanmi, pa vin fè m menm sa w te fè m avan yè la avèk sant bouch ou, zanmi. Se te fè yon bagay? Oh, mè wi, frè mwen. Zanmi, menm jan avèk kowona, 1 mèt 50, zanmi. Monchè, ann kite sa, mesye. Ala rive lwen, mesye, ala rive. Bagay yo rèd anpil. Men kounya w wè sa? Monchè, gon grangou deyò a la. Pa ti grangou non, mesye. Sa w ap plenyen de grangou, menn? Monchè, nou konnen granmoun ki rele Pè Zanban an, mesye. Tou nan kò Pè Zanban toujou, mesye. Fò n poze nan bagay sa. Sa nou konnen Pè Zanban fè m, mesye? On pakèt kasav lakay la, li pran kasav yo, li sere yo. Mwen menm ki pi entèlijan pase l, m pran fo dan l lan tou, m sere l. Sa vle di, nou toulède fè jounen an grangou.